Bonjou, salut, bonswa tout bèl fanatik mwen yo, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a la, jan ke nou ap gade la, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou timoun. Mwen vin pataje kòman mwen ta pral byen fè yon ti diri byen gou, yon ti diri kole. Ok, avan mwen antre pi lwen nan videyo a, mwen di mèsi avèk tout fanatik fidèl mwen yo, ok, k ap swiv mwen sou Facebook, nan YouTube lan, mwen di nou anpil mèsi. E si ou poko fè konesans avèk chanèl YouTube mwen an, nou kapab gade nan deskripsyon Facebook mwen an, n ap jwenn ni paj YouTube mwen, TikTok mwen, pou nou kapab swiv Mia. An nou ale, pou mwen te prepare ti diri mwen an, mwen te deja prepare yon ti piman, mwen pike jiròf ladann, sa se te apèsi, ok, n ap gade la. Lòzèy lakay nou, e anplis tou, mwen genyen kamalan. Sa se yon ti vyann ke mwen te deja bouyi, pou mwen te fri, pou akonpanye diri mwen an, ok, m ap montre nou nan yon lòt videyo. Jis sa ke nou ap gade la, se yon kokoye mwen te graje, mwen pa t montre nou l pou videyo a pa t pran plis tan, mwen pran ji an. Sa se yon ti bannann ke mwen pral peze, men mwen pa fè videyo a, mwen te tou pwofite montre nou l. Ok, pandan mwen t ap fri vyann mwen an, lwil la te anpil nan vyann nan, mwen pa t vle pèdi li, paske lè ou fin sèvi ansanm avèk lwil, ou pa oblije retounen itilize l ankò, mwen tou pwofite fè diri mwen an ansanm avèk li. Mwen mete epis mwen la ki byen ap fri, ok. Sa se vyann mwen an, m gen pou m vini ansanm avè l pou nou. La, epis mwen an deja byen fri, se konsa mwen renmen lè epis mwen fri. Mwen ajoute kamalan ladan e anplis tou, mwen ap mete ti vyann nan. Ou menm si ou vle, ou kapab toujou pile vyann nan, ou mete l pandan ke dlo diri an li menm li ap bouyi. Sa se chwa pa w. Mwen menm, mwen te chwazi mete li nan lwil lan pou li kapab pran yon ti grès paske mwen pa t pile li. Ok, la timoun, se konsa mwen ap bwase l, m ap kite l pran yon ti tan pou li kapab pran ti koulè, epi mwen pral ajoute dlo kokoye mwen an ladan l. Mwen chwazi fè l konsa paske mwen pa t chwazi mete kokoye a nan pwa. E si ke ou vle, mwen kapab vini avèk yon lòt videyo kote ke mwen mete kokoye a nan pwa pou mwen kapab prepare diri mwen an. Mwen te chwazi mete kokoye an e bouyi konsa, ok. La mwen ajoute lè kokoye mwen an, epi mwen pral kite l byen kuit. Fòk ou kite l byen kuit wi lè ou fè l konsa. Ok, men si ou konnen ou pa gen pasyans, il fo ke ou tou mete li bouyi avèk pwa pou kokoye a kapab byen kuit pou l pa vin deranje moun. Paske chak moun fè manje yo yon fason diferan nan fason ke yo renmen l, ok. Kounye a la, mwen ajoute tout sa ke mwen te prepare yo nan dlo an. Mwen ap tou ajoute magi mwen yo, si nou ap byen gade, mwen gen yon magi kriyolito e anplis tou mwen gen yon magi dyondyon. La, se yon pwav ke mwen pral ajoute, si ou vle ou te ka tou pase pwav lan nan lwil lan tou pandan ke ou t ap fri vyann nan. Ok, men mwen ajoute li konsa. Sa li menm se yon poud magi ke mwen pral ajoute, epi mwen ap ajoute magi kriyolito a e anplis tou magi dyondyon an. Mwen pa t fri pwa nan yon fason pou diri an pa t vin mou, paske pwa li menm te deja byen kuit timoun. Ok, mwen pa ta ka al fri l ankò pou m te kite l ap bouyi, pou l pa t twò kraze, paske m bezwen diri mwen an byen grennen. La, mwen kite kokoye mwen an byen byen kuit, ok. Mwen pral mete pwa ladan l. Ok, timoun, si ou santi videyo mwen yo ou renmen yo, ok, ou kapab abòne, pataje l avèk yon zanmi w, kite yon like pou mwen, ok, di m kisa ke ou panse de videyo a nan yon kòmantè. E ki videyo w ta renmen pou mwen vini ansanm avè l pou ou, epi mwen ap vini avèk videyo a pou nou. La, mwen ajoute tout sa ke mwen gen pou m ajoute, mwen ap ajoute yon ti sèl, epi yon ti bè. Sa se yon dlo e dyondyon ke mwen te genyen. Ok, mwen te gentan pran. Premye dlo a, li te byen bouyi. Sa se yon ti rense mwen mete l ladan l. Mwen te bliye montre nou timoun. Kounye an la, m ap kite dlo a byen bouyi. Pandan mwen fin met bè lan, epi mwen pral lave diri mwen an pou mwen kapab mete l. Mèsi, mèsi, mèsi anpil pou tout moun ki t ap ede m avèk chanèl Mia. Malerezman, mwen arive pèdi chanèl la timoun. Se yon lòt chanèl mwen apèn kreye. M ap mande nou pase al ban mwen love lan sou chanèl ke mwen apèn, apèn kreye an, paske poko gen anpil moun ki konnen l, m poko gen anpil abòne sou li. La, se konsa mwen lave diri mwen an epi mwen mete l. Se konsa ti videyo mwen an fini timoun. Nou konnen rès travay yo deja. Se kite diri an byen bouyi epi ou toufe li. Pa gen anyen ankò ki rete. Sèl mwen an bon, tout bagay mwen bon, mwen goute li deja. Ou menm si ou vle ajoute piman dous, ou kapab mete l. Men mwen menm mwen pa t mete yo paske mwen te prepare yon epis nòmal pou mwen te kapab marine vyann mwen an. Se li menm tou mwen itilize pou mwen fè diri an, kote ke li tou genyen tout bagay sa yo ladan l. Men rezilta timoun, mwen renmen nou anpil. M ap ba nou yon ti goute pami tout sa ke mwen te fè yo, epi n ap jwenn rès videyo yo, ok, de suite en suite. Anpil love pou nou, bizou. Mwa!